Lòt enfòmasyon, selon yon sous ke m ka fè konfyans, e mwen aprann ke Izo pa byen. Li genlè ta touche. Li genlè ta pran bal. E ou konnen gen anpil nèg anndan, m pale avèk anpil. Wi, se vre. Ou konfime sa? Ya. Bal kiyès? Alo? Kiyès ki tire li? Lè ou te wè batay ki te pase vandredi a, misye te touche. Anplis ankò, pandan misye ap depoze cha a, te gen yon ekip polisye ki te nan zòn nan. Polisye te sispèk misye te nan bagay la, epi yo fè yon vare sou misye, misye gen yon bal ki flote misye bò tèt, youn flote misye bò dèyè l, youn pran misye bò lestomak li. Sa m ka Non, bò lestomak w ap mouri. Bon, sa pral depann de kote l pran. M pa konnen, m pa wè misye a zye m, men sèl bagay m konnen, m pale avèk moun m ka fè konfyans e nan vilaj la, misye, bon, m pa ka di misye pa byen paske m pa wè l, men sèl bagay m konnen misye te touche. Dorcéna, kisa k eksplike ou menm ou gen 2 enfòmatè nan vilaj e ke lapolis lan li menm li pa genyen? Boukante lapawòl. Eske avan operasyon ap fèt yo pale avèk ou piske ou gen 2 kontak anndan geto yo, kisa eksplike kòmsi lapolis lan pa ka gen sa li menm, pa ka gen enfòmatè? Guerrier banm reponn ou klè, pa gon operasyon lapolis ap fè an Ayiti li mete m okouran mwen menm pèsonèlman. M pa konn si l mete yon lòt moun anndan komisyon an okouran, mwen menm pèsonèlman m pa janm konnen. A kiyès komisyon an travay de prè? Lapolis, laprezidans, laprimati? An difikilte men m konnen l travay avèk yon moun anndan men e m panse Guerrier lè yo vle rezoud pwoblèm nan genyen mwayen pou yo rezoud pwoblèm nan. Fò m di sa, moun k ap dirije leta yo gen kòb lan men yo, yo genyen frè lan men yo, yo gen tout bagay. Mwen menm m ap di l, yo dwe popilasyon an sekirite, yo dwe l esplikasyon, e lè yo vle rezoud pwoblèm nan, y ap rezoud. M pa bay plis ke sa. Mwen sonje te genyen on bandi ki te nan on baz nan youn nan gwoup gang yo, ki te di depi yo ba l posiblite pou madanm ni pale avèk timoun li genyen, fè zèl, genyen posiblite pou l ta bay tout enfòmasyon sèlman ba l on ti mwayen. Mwen raple m ke ou brase, ou brase, ou pa janm jwenn mwayen an pou bay. Èske kòmsi komisyon an li genyen on ti fon kanmenm ke leta ba li pou l fonksyone? Jamè Guerrier. Yo te ban nou yon kòb pou n te peye dèt e lè sa a nou te pran kèk mwa ladan l kòmsi jeton de prezans. E li pa t menm fè nou menm 15 jou menm. Lè m di 15 jou a se bay jeton de prezans pèsonèl yo men lòt yo jiskaprezan la nou dwe apeprè de 5 a 6 milyon de goud. E m pa raple m ni egzakteman kòb machin, san konte lòt bagay ankò, nou dwe. Ban m ba w yon bagay Guerrier. Lè w pran komisyon an, se yon bagay ki tèlman sansib, gen yon seri de moun k ap ba w yon seri de enfòmasyon. Fò w pa gen yon kay ki tèlman safe, lè moun nan vini pou l gen garanti, li ba w enfòmasyon epi l ale. Pou l pa kwaze ak pèsòn. Komisyon an, mèt di w aprè 13 mwa yo te ban nou yon ti kote, nou fè ladesant. Li pa gen. Aktyèlman la pandan m ap pale avè w la si e pa t BINUH ki te ban nou de twa laptòp nou pa t ap gen sa ditou. Se BINUH ki ede nou, ki ban nou sekretè teknik, ki ede nou nan yon seri de dosye. Se BINUH tou ki fè. Paske komisyon an se yon komisyon li ye, se pa yon bagay ou t al aprann, se pa t lekòl ou t al aprann. Men gen moun ki te gen ekspè, te gen moun ki te gen esperyans. Se yo menm ki ede nou, ban nou kèk fòmasyon teknik ki fè n avanse, n abòde kesyon yo. Anplis ankò Guerrier, pou komisyon an efikas, fò l gen mwayen, mwayen an se pa nan men l pou l ye. Se kowòdinasyon pou n fè nan katye yo. Kisa k te pase Guerrier? Se Leta avan, se pa yon bagay nou jwenn jodi a non, se yon bagay nou te jwenn avan, se yon bagay ki la plizyè tan. Moun yo, lè nèg la gen zam nan men l nan katye a, se li menm ki chèf la, se li menm ki jij la, se li menm ki fè antèman, se li menm ki mennen moun ki fè lopital, se li ki fè tout bagay. Leta pa prezan. Pou Leta prezan, fòk gen kowòdinasyon ki fèt. Se la nou fini, nou verifye, nou wè, nou idantifye yon sant de sante, fò w bay moun nan yon fason, paske moun sa yo ap viv trè mal. Ministè afè sosyal, paske m pa konnen si gon, bon, m ka di sa, m pa konn si gen ministè afè sosyal, paske yo te di m te gen lave, yo te konn lave ladan l, m pa konn si l la toujou. Pou m eksplike w. Guerrier, m ka ba w egzanp. Ann pran ministè edikasyon nasyonal. Ministè edikasyon nasyonal, chak ane l fè ban. Li fè ban. Si w pran 500 jèn, ou mete nan tout peyi a, ou refè ban sa yo, nan katye sa yo, nèg ka zam yo. Guerrier, ou konn al nan yon seri de ministè, lè w rive nan ministè yo, pou al nan yon twalèt, depi w wè bouch twalèt la kouvri, pa pwoche. E poutan gen yon seri de jèn ki nan katye yo ki ka aprann plonbri, ki vini, ou anplwaye yo, mete anndan. Lè w pran yon seri de jèn tou, bon, ann pran nan lapolis la, nou te ka pran yon ekip jèn, nou di n ap montre yo fè kouti, ou fè yo fè inifòm, ou fè yo fè inifòm pou lise yo, ou fè lise a peye inifòm nan, depi an lagan, ou konnen jèn sa ap koud. Ou pran dè milye de jèn, ou mete yo, y ap koud nan tout peyi a. Genyen yon seri de bagay ki ka fèt, se pa lajan pou al pote bay moun, w ap bay nèg ame lajan, pa gen bagay sa yo. Se sa. Ou ka, gen de bagay teknik ou ka fè, ou mete moun nan an konfyans, li menm nan de pwòp tèt pa l, li p ap bezwen asistans moun sa ankò, asistans leta. Se sa. Ou pran chaj katye yo. Ou eksplike moun nan, ou sansiblize l, ou montre l zam nan pa gen de kote l ap mennen l, se nan prizon osnon anba tè. Antouka, se yon pwogram ki trè enteresan, jan w ap eseye montre grand liy ke w genyen yo. Kounye a, n ale depi dimanch swa, genyen yon mouvman lage pye k ap fèt nan Vilaj de Dye. Èske ou rive konfime? Ou gen de eleman denfòmasyon ke gen anpil nèg k ap eseye lage pye yo, de sòlda ki nan vilaj k ap eseye kite sa. Èske ou konfime sa? Boukante lapawòl. Guerrier, kite m pa pale de sa, w ap eskize m si ou konnen. Non, m pa mande w pou pale. M sèlman mande w èske enfòmasyon sa ou genyen l tou. Gen enfòmasyon k ap sikile men m poko konfime l. Sèl bagay m ka di ak moun ki nan vilaj. Daprè sa m konnen aktyèl, ou gon jan pou sòti nan vilaj la. Genlè se kite tout afè w epi sòti de men anlè. Se sa, sèl sa m ka di w. Sèl sa m ka di w, mwen okouran paske leta, nan pli wo nivo de leta, yo klè e nèt, yo di fòk yo jwenn kò polisye yo. Pwen. Sa a mwen okouran l, e kèlkeswa se yon zòn yo jwenn ladan l y ap pran l. Men, ke moun k anndan negosye yo bay yo, si yo pa negosye yo bay yo, Guerrier, ou gen dwa wè menm sa w wè k pase Okap la. W ap gade liy Okap la, l gen dwa konsa l vini. Se sa m konprann, se sa m wè ki ap desine la. Antouka, sa mwen menm, sa m ka konfime, se ke lame de trè souvan ap fè ti virewon nan zòn nan. E m ap di moun vilaj, lè se lame ki nan zòn nan, li vle di egzakteman sa l vle di a. M panse Dorcéna pale, nou, m espere ke nou ba l sa l di a enpòtans. Tout moun ki nan vilaj, degaje w chache kò a pou bay. M ap reprann. Mwen konstate e konfime lame se li menm k ap pran chaj. Lame kòmanse fè ti deplasman, fè ti mouvman nan zòn nan de tanzantan. E m klè, lè se lame, lame se misyon l genyen, li pa vin fè operasyon pou pèsonn. Misyon an klè, se pran kadav yo epi baleye espas la. Fò moun, lè yon moun kanpe bò teyat nasyonal, fò w ap gade lanmè a. Se sa li klè. Alò, si yo pa kolabore? Non, kolabore ou pa, y ap gad lanmè a kanmenm. Men, si nou pi entèlijan ke sa, pito kòmsi nou menm, si n anndan vilaj la, Dòsina sot di w se leve men, deplase. Oubyen fè sa n ap fè a. M ap reprann, mwen konfime sa. Lame, se li menm ki kòmanse pran chaj e se li menm ki pral fè egzakteman sa k gen pou fèt la. Men sa k klè, se ke vilaj la, pa la, zòn sa a, yo genlè pral fè lòt kalite bagay ladan l. Dòsena, mwen te kontan fè ti pale avèk ou, mwen konprann nan ki sitiyasyon ke w ye, e sof ke e ou pale avèk plizyè moun, ou pale avèk de jounalis off record, men m te vle kòmsi, piske gen de moun k ap met lis nan lari, men ou di lis sa a pa gen anyen a wè avèk sa komisyon li menm genyen kòm done, kòm enfòmasyon. Non pa gen bagay konsa Guerrier kite m remèsye w kite m remèsye tout jounalis serye kap fè yon bon travay nan peyi a ki sipòte mwen ki konn ap rele mwen kap di monchè ou pa byen enkyete w bagay sa yo pap pase e menm si yon moun ta vle fè tout sa l konnen E kite m di anpil moun aletranje, Guerrier, ki te sipòte m, ki te rele mwen, lè yo te rankontre m avan yè, ki ban m tout èd yo, tout sipò yo. E kite m remèsye tout moun tou ki te sipòte m pandan peryòd m te gen madanm mwen ki te malad byen mal, ki te sipòte mwen. Kite m di yo mèsi e yo p ap pèdi sa. Trè byen. Antouka, Bondye ap beni yo. Pa gen pwoblèm. Dorcéna, vrèman anvan pou m ale, gen de moun ki di ke ou te nan negosyasyon pou te fè Izo remèt cha. Èske wi ou non, kesyon fème, ou te nan negosyasyon an? Wi, mwen te pale a misye pou l bay ni kadav yo, ni zam yo, ni cha. M te di l sa ofisyèlman, m te di l si l pa vle bay yo, y ap vin pran l jan yo vle. Ok, se sa sèlman ke w te di misye. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala, e mwen te kontan pale avèk Dorcéna aswè a sou kesyon sa. Men sa m pral di moun yo, se ke anpil moun anvi. Dorcéna, sa m te bezwen konnen, èske Dorcéna di de moun anndan Leta sa? Ou wè l di w Leta okouran. Depi l fin di w sa, l fini. Sa vle di, men gen de moun k ap tann ke Dorcéna di lis la, bay lis moun nan. Men, w ap dakò, Dorcéna fin bay lis la epi gon bagay ki rive l, epi ki mele w. Kòm dabitid, moun, yon moun mouri epi lavi kontinye, se sa nou pral fè. Sa vle di ke nou toujou, menm jan dènyèman, gen de moun ki te di, o, Fantom nan sou blòf, Fantom nan te dwe desann nan vilaj. Kòman Fantom ta pral desann nan vilaj? Bon, Leta an jeneral gen tout batanklan sa yo pou yo ka desann, epi w te vle nèg Fantom al desann anba. Li pa ka konsa. Men Fantom gon mouvman l ap fè depi kèlke tan la k pa kòrèk. Mesye banm ba nou konsèy, polisye yo. Nan lavi, nou pa konn kot vi ap mennen nou. E Ayiti se yon tè glise l ye. Mesye, gon mouvman n ap bay la, kanpe ladan l. Ou wè sa n ap fè la, antre nan komisarya, antre nan prizon, libere polisye, pa fè l. Pa fè l. Li p ap bon pou nou. Ou wè sa, se yon gwo kokennchenn aksyon ke n ap poze la. Nou pa janm konn kot lavi ap mennen nou. M ba n konsèy sa, pa fè l, pa kontinye. Ou wè efori e emosyon ka fè nenpòt bagay rive. Mwen mande nou mesye kanpe sou sa. Afè mache al libere moun nan pa fè l. Gen zye k ap gade nou, gen moun k ap gade nou. Nou pa janm konnen. M ap reprann, gen zye k ap gade nou, gen moun k ap obsève aksyon ke n ap poze. Nou pa janm konnen kote lavi ap mennen nou. E malerezman, peyi sa a pa vreman genyen yon sètèn libète kote ke ou te ka di tèt ou, ki mele m, menm jan yon Ameriken gen dwa di, ça ne veut rien dire pou li ke l vwayaje, l moute nan lòt peyi. Ou pa ka fè l konsa. Ann di gon aksyon k rive, epi nou gon pwoblèm swen. E se de fèt isit gon pwoblèm lopital. Lè w wè gen de nèg kòmsi ki sansib pou kesyon viza yo, mwen konprann sa k pase nan tèt nèg la. Li se dirijan malerezman li pa janm kreye okenn kondisyon pou gen yon lavi miyò isit. Epi lè blan an menase l, li panike. Mesye, li ka toujou jis sa n ap mande a. Men reflechi sou aksyon ke n ap poze yo. Mouvman antre nan komisarya, epi gade, gad sa n fè. Ou wè sa k rive nan komisarya, komisarya pa nou an. Nou te ka antre nan komisarya n al pale avèk komisè Boyer, ke m salye. Sou leadership misye, li rive kanmenm oblije negosye a nèg yo, paske gon bann lòt prizonye, gon bann lòt bandi k anndan an tou. Polisye yo te ka mande moun k avèk li yo ret deyò. Yo pa t bezwen rantre pou y al vandalize anndan an, kraze biwo, gen nèg ki.